Salut, kòman nou ye? Salut, salut. Bon mercredi à vous tous. Sa k ap fèt? Salut. Ok, bonswa tout moun an jeneral. M swete ke nou tout nou trè byen. Chak jou, depi m gon ti tan, m ap pase sou Facebook pou m di nou bonswa. Nan tan ki konvenyan pou mwen. E m swete ke nou tout nou anfòm. M swete ke nou tout nou byen. M swete ke nou tout nou te byen dòmi. M te byen dòmi tou. Gras a Jezi. Antouka, jodi a kisa m ap pale de li? Samantha, let me try to call you. Like, chak tan m ap eseye rele Samantha, Samantha, m pa ka rele w. You need to fix your thing so I can call you. Jodi a sa m pral pale de li, m pral pale de lekòl for profit and lekòl nan, avèk regilye lekòl. Paske gen seri de moun ki pa ka fè diferans lan. And then, paske kòmsi sa nou sipoze konnen, sitou pou moun ki pral lekòl yo. Ok? So, paske la gen moun k ap di nou, fòk nou konnen yon seri de bagay. Gen yon seri de lekòl isit Ozetazini, yo se lekòl for profit. Ok? Sa vle di ke yo fè kòb sou jan de konbyen moun yo antre nan lekòl nan admission, right? And then, gen lekòl tou ki se lekòl leta, so li gen yon diferans tou avèk lekòl, gen lekòl leta, lekòl prive. Ok, state college and college prive ou whatever. Anvan w depanse lajan w al nan lekòl, fè rechèch ou anvan, fòk ou konnen si lekòl lan li accredited by the, you know, nan kote w ye an. Lekòl lan accredited. Sa vle di ke lekòl lan li meet tout criteria pou l ka fè, pou l ka ouvri pòt li. Paske gen seri de lekòl n ale ladan, sitou pou moun ki pral nan lekòl pou yo aprann nursing, LPN or whatever. And then nou ale nan lekòl lan, epi lè fini nou ale nan lekòl la, lè rive pou n al pran state board lan, nou tande ke nou pa ka pran state board lan, lekòl lan pa accredited. Right? So, nou sipoze fè atansyon avèk sa. Paske depi lekòl lan pa accredited, ou pa ka ale, yo pa ba w papye, yo pa ba w sesi, sela. Genyen tou ki dwa fin gen degre sa nan men w, epi tou lekòl sa, leta fèmen l. So, fòk ou fè anpil atansyon. M pa janm ankouraje okenn moun pou y al lekòl nan yon technical school. Ok? Pase pou al nan technical school, degaje w al nan community college. Paske nan community college la, you take 2 years. Ok? Ou fè 2 zan pou al nan community college, yo gen anpil, kòman ka di sa? Academic, whatever ou vle aprann. Anpil community college bay nursing, physical therapist, respiratory therapist, social work, culinary arts, si w bezwen chef, what else? Anpil pwogram, thank you. They give lots, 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 lots of programs, si w bezwen vini pou yon bagay byen vit, ok? Li se 2 zan sèlman nan community college. Only 2 years. So, gon seri de lekòl teknik n ale, nou pran loan pou n al ladan yo, nou wè lekòl teknik lan ap chaje nou 20, 25, 30, 30 mil, 40 mil dola. It's not worth it. That's a school for profit. It's not worth it. Li pa bon, ou pa bezwen fè l, ou pa bezwen ap pèdi tan, al nan technical school. Paske gen anpil technical school n al ladan yo, apa de sa, li pa menm enpòtan, se kòmsi, Yo pral di w yo pa rekonèt sa, yo pa rekonèt papye sa. Gen moun m konnen k al pran sètifika nan technical school, nan Miami, nan New York. Those schools are not, ou wè sa m di w lan, yo pa, kòmsi m ta di w, yo pa accredited, like, and then tuition nan, kòb ou peye an plis ke si w t ale nan state college or a state university, ou di mwens ke w ap peye menm amount of loan kote pou yon private university. Mwen menm toujou di tout moun ke, sitou pou moun ki, mwen menm pa t konnen tou, yon seri de bagay m pa t konnen, so m fè l pase l pou nou. Ale lekòl nan peyi isit li mande anpil dedikasyon, ok? Fòk ou gen volonte, fòk ou kwè nan tèt ou, fòk ou gen disiplin, ok? Fòk ou gen disiplin, fòk ou kwè nan tèt ou. Paske ale lekòl nan peyi Ozetazini, li mande pou gen anpil dedikasyon. Sitou si w gen pitit, sitou si w gen yon nèg k ap, epi lekòl isit pa mele avèk nèg. Ou pa ka pral lekòl epi pou gen yon nèg k ap stress ou. Ok? Ou pa ka lekòl isit pou gen yon nèg ki prèske rann ou fou, ki p ap ankouraje w, ki p ap, you know, ki p ap ankouraje w, ki p ap montre w yon seri de bagay. Ok? E menm jan avèk pou jenn timoun yo ki vin nan peyi an, nou fin gradye high school, nou poko konn kote pou nou ale, nou pè, m ankouraje w ale nan kominote kolèj. Ok? Kominote kolèj la ou ka jwenn financial aid, yo ka ede w avèk finans ou, sa depan de konbyen kòb paran w, si y ap aprann pou ou, whatever. Epi lè fini tou, ou ka jwenn state grant. Ok? Epi kòb kominote kolèj la ap peye an, ou pa, gon seri de klas ou bezwen, se nan kominote kolèj la w al pran olye w al pran nan lekòl prive. Ban m ba w egzanp. M t ale nan Kingsborough Community College nan Brooklyn. Klas anglè, klas biyoloji, klas chimi, klas fizik. Ou ta sipoze pran klas sa yo nan yon kominote kolèj. Pou ki rezon? Paske lè w al pran yo nan yon four-year university, w al pran yo nan four-year college, w al pran yo nan university, menm si se te state oubyen whatever, an nou di prive, li koute w anpil kòb pou klas yo. Ok? Imajine ke si nan kominote kolèj, ou t ap peye, epi ban m ba w yon ti esplikasyon anvan m di sa. Lè w al nan kolèj, li gen de diferan faktè. Ou pran klas pa kredi. Chak klas, ok, 3 kredi. Sa vle di ke si chak kredi a se 1000 dola pou 3 klas la, l ap koute w 3000 dola. Ok? Se pa kredi ou pran klas. So, lè w al nan kolèj isit, ou pran klas pa kredi. So, espesyalman si w al nan kominote kolèj, ou pran klas pa kredi. 3, on klas egal 3 kredi. E 3 kredi sa yo, ou peye kòb lan pa credit. Si kominote kolèj la se 1000 dola pou peye pa kredi, sa vle di ke pou klas la w ap peye 3000 dola. Lè w al nan lekòl isit, si w pran 6 kredi, ki vle di 2 klas, financial aid ap kouvri l pou ou. Ok, sa vle di ke ou lekòl part time. Men nan kominote kolèj, si w pran 12 kredi, ok, ki vle di 4 klas, so, ou al lekòl full time. Sa vle di ou al lekòl lendi a vandredi, ou dimanch, lendi, jedi, depan de kijan w fè, depan de kijan w fè schedule ou. Ok? So, ou peye pa kredi. Nan kominote kolèj, moun ki pa gen papye, ou ka ale ladan l, men w ap peye nan pòch ou. Lè w peye nan pòch ou, sa vle di ke kòb w ap peye a, li ka yon ti jan pi wo ke yon moun ki gen rezidans. Ok? Paske mwen, lè m te fèk kòmanse al nan kominote kolèj, nan Kingsborough Community College nan Brooklyn, se nan pòch mwen m te konn peye. Pa kredi, kredi yo te alepòk mwen 500 dola, so nou ka imajine konbyen kòb li te ye. So kounye a m kwè yo pi chè. Ok? E sa fè m toujou di yon moun menm si w pa gen papye nan peyi a, si w ap travay yon ti kote, ou pa gen anpil bil w ap fè, ok? So, ou ka al lekòl kòmanse avèk yon klas. Pran yon klas. Gen kominote kolèj tou yo fè payment plan. Sa vle di ke yo ba ou tan, chak tan ou ka peye kòb la. Sa vle di si w ap travay ou gon ti djòb w ap fè chak 2 semèn, w ap touche yon 1000 dola, w ap touche yon 800 dola chak 2 semèn, ou ka al kòmanse al nan kominote kolèj pou pran on klas, on klas. youn, you know, on klas. Si w pa gen kòb, ou pa rezidan, ou p ap travay nan peyi a. Sa m vle fè w konnen ke lè w pral lekòl pou w mete, pou w kale grenn je w, bagay sa m ap pale a se yon bagay ki rive ni mwen menm, ki rive Samantha tou, bon zanmi m ke tout moun konnen, Samantha. Li rive, nou tou ansanm, e sa fè mwen menm a Samantha nou pa gradye ansanm. So, that's a different story and I'm not gonna get into it. So, n a pale de sa mwen menm a Samantha, ane 2018 si Dieu veut. Gen lekòl w ale, yo fè w pran klas ke w pa bezwen. Ok? Se sa fè gon seri, toujou mete nan tèt ou, tout moun k ap travay nan lekòl lan, kit li se yon advisor, kit li se yon counselor, they're working for the school. Y ap travay pou lekòl la, y ap travay pou byennèt lekòl la. Ok? So, lè w prale wè yon counselor, anvan w ale fè rechèch ou. Gade nan kalandriye lekòl la pou wè egzakteman ki pwogram ou vle swiv. E sa fè moun k al lekòl pou liberal arts, I just find you crazy because ou pase plis tan lekòl and then w ap pran yon seri de tenten ke ou pa menm bezwen. But anyway, I'm not getting into that. But, so, anvan w ale fè rechèch ou, si ou konnen ke se nursing ou vle fè, right? You know, ou vle fè nursing, ou konnen fòk ou pran biyoloji, anatomi 1, anatomi 2, fòk ou pran chimi, fòk ou pran nitrisyon, microbiology, fòk ou pran tout klas sa yo. Lè w fin pran klas sa yo, yo rele yo prerequisites. Lè w fin pran tout klas sa yo, then ou pral apply pou antre nan pwogram nursing nan. A sa yon seri de moun k ap pale avè m, yo di m yo lekòl for nursing. M mande yo èske w te antre nan pwogram nan? What? What do you mean? Oh, ou pa konprann sa m ap di w lan? Non, m konprann sa m ap di w lan, but m mande w èske w te aplike deja pou antre nan pwogram nan? Lontan pa t tout bagay sa, but kounye a li konsa. You have to apply to get into the program. Paske gon seri de pousantaj pou fè pou antre nan pwogram nan. So, si w pa pase tès matematik lan, tès matematik avèk reading and writing, reading, sa vle di ke yo ba w yon tès kote ke pou li anglè a, epi yo poze w kesyon pou ekri l. Writing, sa vle di ke yo ba w yon tès anglè, yo ba w yon sijè, epi yo mande w pou ekri yon essay pou 1300 mo, 2500 word pou ekri l. Ok? So, anvan w antre nan nursing program nan, fòk ou pran tout prerequisites sa yo m di w lan. E anplis de sa, si w se yon moun ki soti nan peyi Dayiti menm jan avè m oubyen nan lòt peyi, paske gen lòt peyi yo pran relevé de notes ou yo soti, you know, an Ayiti. Gen lekòl m konnen isit ke yo pran relevé de notes ou yo soti an Ayiti, whatever, whatever, whatever. You need pou fè yo notarize papye yo, bad yadi, yadi, yada. Mwen menm m pa t oblije pase nan tout sa paske mwen menm se yon moun ki gradye high school isit Ozetazini. So I graduate high school here, I don't have to go through all of that. Ok? So kounye a, lè w fin fè sa kounye a la, ou chache konnen nan ki pwogram ou ale, w ap pran prerequisites yo. Anvan w aprann, se nan kominote kolèj w ap antre, yo fè w vini nan kominote kolèj la pou yo ka ba ou yon entrance exam. Kisa l ye? Se yon egzamen anglè ke w pral pran pou avèk matematik, pou yo ka wè ki kote pou yo plase w. Èske se yo pou yo plase w nan anglè 101, konpozisyon, di ke se anglè kote w pral aprann ekri essay, oubyen èske yo dwe mete w nan klas anglè ki piti, ki ba, kote ke w ap oblije kòmanse aprann yon seri de word, tankou kòman pou pale anglè. Paske gen anpil moun ki pa konprann sa, gen de fason anglè a, gon fason pou pale l ki se akademik, avèk yon fason anpil moun pale l ki se street. Ok? Like, tankou street language an anglè a se I'm gonna do this, yeah, do this, yeah, do that. Non. Ou pa ka pale konsa lè w se yon academic, lè w se yon elèv. There are certain ways ou pale anglè a and certain ways pou ekri l. For instance, si m ap di konsa ke, let me see. Samantha se yon moun ki timid. On egzanp m ap bay, right? Samantha se yon moun ki timid. So, I could say, m pa pale de timid nan sans tèlman vre ke li shy, but m ka di ke Samantha is an introvert, right? Or, m ka itilize lòt non, paske lè w nan klas, lè w kòmanse nan level anglè 101, your vocabulary needs to change. Ou pa ka pale common language, right? Because you need, ou kòmanse dwe kòmanse pale academically. Ou kòmanse konnen pou ka kòman pou fè cite, pou ka cite a paper. Sa sa vle di cite a paper? Sa vle di ke Ayisyen anpil nan nou pa renmen bay moun kredi. Sa vle di ke si m ekri yon bagay, ok, mwen di l, Ou sipoze ban m kredi pou m di l. Lè m fin di sa, ou fin li sa m li an, ou di konsa ke Daphné, si liv lan te ekri an 2004, ou ekri Daphné, virgule, ou kòmanse pa last name moun nan. Sa vle di ke Libérus, ou ekri Libérus, virgule, 2015, ok, virgule, then page, P, pwen, then ou ekri 150. Si paj la se 150, ou ekri l. Ok? You need to be able to cite the paper. Ou cite it. Yo rele sa citation. Paske si w pa fè l, sa rele plagiarism. Epi si w plagiarize, ok, yo ka revoke w nan lekòl la, ou ka pa janm tounen ankò, paske ou sipoze ba moun ki ekri an kredi de sa li ekri an, paske moun nan t al lekòl, li chita dada al lekòl pou l ekri. Ok? So, lè w frenk antre nan lekòl sa yo, ok, kounye an la, yo mete w, e sa fè yo ba w placement test la nan lekòl la, se pa yon bagay ki pou kraze tèt ou, yo ba w placement test nan kolèj, nan kominote kolèj lan, pou w ka aprann, pou yo wè nan ki level anglè ke w ye, kòman w ekri. So, nan menm level anglè kòman w ekri an tou, mwen m pase ladan, se menm jan tou pou w ka konnen kisa k rele yon fragment. Ok? So, paske w gen dwa di konsa, Daphne and Samantha went to the kitchen, and at the end of the kitchen, and no, you have to say, hey, Daphne and Samantha went to the kitchen to eat some food. Ou mete yon pwen dèyè l, and then ou ka di, more importantly, ou fè yon pwopozisyon, ou mache l ansanm, virgule, apre sa, then ou kontinye di sa w ap di a. So, se poutèt sa yo ba w klas anglè a. So, you need to be able to read and to write your paper properly. You need to speak proper English. Ok? And ou sipoze bay otè an ki ekri sa w li an, respè l pou sa li chita dèyè lekòl fè rechèch li fè. Ok? So now, lè w fin fè tout sa yo, kounye a la ou pase klas la, kounye a w ale nan English 101, yo ka voye w nan Matematik 118. 118 oubyen nan lòt, chak lekòl gen non pa yo. 118 nan se kòmsi ou pral kòmanse fè algebra, whatever, whatever, patati yadi, yadi, yada. Then ou kòmanse nan chemistry, nan chimi, fizik, w ap pran, mwen menm si m renmen, nan fizik m renmen, oh my gosh, trigonometry, m renmen trigonometry anpil. So, ou kòmanse nan bagay sa yo. Ok, sa fè m di w pou al lekòl, fòk ou genyen, ok, fòk ou genyen, fòk ou genyen volonte, fòk ou se yon bagay ke ou vle fè, ou pou ka fè l. Paske, gen anpil bagay ou fè, tankou pou nursing, ok? W al etidye, se liv ou gen nan men w w ap etidye anpil pou ka retni yon seri de bagay ke w sipoze konnen, right? Social work degrees, li totalman diferan. Ok? Ou ka di social work pa genyen sa nou rele, li pa genyen matematik, chimi, fizik ladan, but yon social work degree se yon degree ki very, very hard. Let me tell you why. Paske li genyen sa nou rele extensive writing. Extensive writing. Sa vle di ke w ap ekri anpil. W ap ekri tout tèt ou soti deyò, tout grenn je w soti deyò, tout plim je w soti deyò, tout nannan w soti deyò. That's all you do. Ok? You write and write and write and write and write. Ok? M still poko yon great writer, but you know, I will be soon. Ok? Ou sipoze ekri anpil. Social work degree is a hard degree. Ok? Paske se ekri sèlman w fè. Ok? E lè m ap pale de ekri, m pa pale de ekri 3 paj, 5 paj. M ap pale de ekri 10 paj, 20 paj, 25 paj. Ok? That's those type of m ap pale de ekri. That I'm, e sa fè m toujou renmen ekri. Like I write a lot, paske I do extensive writing 'cause I'm a social work. Ok? Epi anplis de sa tou, lè m pale de kòmsi ale lekòl nan peyi isit se yon priyorite, li mandatory, it's a priority, it is imperative, okay, that everybody should go to school in this country. I'm gonna tell you why. Paske ou wè lajan w ap fè kounya, lajan w ap fè kounya, pitit mwen, li egare, w ap fè ti kòb la. Imajine ke si w ap fè 18 dola pa lè kounya, a yon moso papye ou pral fè 28. Ok? Si w kite ke se lajan ki pran tèt ou nan peyi isit, ou p ap janm al lekòl. E si w kite se bouch moun k ap pale w anpil nan zòrèy ou, k ap di w sa pou fè, ou p ap janm al lekòl. Ok? So, fòk ou ale lekòl, al aprann yon bagay pou ka aprann pale, pou ka aprann konprann, pou ka viv byen. Ok? So, when it comes to lekòl la tou, gen sa nou rele loan pou moun ki gaspiye financial aid ou. Sa k fè ke yo ka koupe financial aid ou, ou pa ka al lekòl, ou rive sou premye semèn, dezyèm semèn, twazyèm semèn lekòl la, ou deside ou pa pral ankò, ou withdraw tèt ou. Chak tan ou drop out, financial aid ou ap koupe. Lè w al lekòl, ou sipoze prezante a lè nan klas la pou pwofesè a wè w la, fè devwa, reponn, everything. Ok? Ok? Pou pran sa. Paske, li ap prete, kounye a la, ou pral oblije pran loan. Gen subsidized loan and unsubsidized loan. I'm coming with that subject for you guys another time because this is a much more complicated topic. It's loan in America. I have loans, okay? I'm in a master's degree and my loan poko menm monte yon bon 50 000 dola ditou, ditou. So gen moun ki pè loan. Mwen menm, men sa m ap di w, moun ki pa vle pran loan, ou ka peye lekòl a pòch ou, peye lekòl a pòch ou. On lòt fason ou ka peye lekòl isit Ozetazini, se kote ou travay. Paske anpil kote ou travay, yo ba ou sa yo rele tuition reimbursement. Anpil moun pa konnen. M gradye lekòl, m itilize travay m t ap travay la, kòm on CNA, m travay netwaye granmoun nan, dèyè granmoun nan, mwen menm nou ka ri m, mwen menm m t ap netwaye dèyè granmoun, retire poupou pou on rezon. Kòm petèt kisa, lekòl lan t ap ban mwen 6 000 dola chak semès pou m al lekòl. I use that money, honey. I went to school. I got my degree plus two academic certificate on top of it. Cheri, m netwaye dèyè granmoun nan, m pa gen pwoblèm. Men pandan m ap netwaye dèyè granmoun nan, cheri a, m itilize lajan an pou m al lekòl. On pakèt bann granmoun k ap poupou santi, ou fin netwaye, yo voye yon lòt poupou ankò. Men w santi poupou, lè w sot nan travay, tout kò w santi poupou, tèt ou santi poupou, men w santi poupou. M pa t may, ok? The money. Sorry. So, m pa t may pou m te santi poupou a, non? You know why? Because I know exactly m te gon plan. E sa fè nou tout nan lavi nou bezwen fè yon IDP, ok? Individual Development Plan. Right? Ou ka di yak jan w vle, pitit, ban m di w ti pawòl. Ou nan lavi isit, lè w nan peyi ou p ap travay, ou pa gen anyen, peyi ou pa ofri w vin nan peyi moun yo, fòk ou gon plan. You make an IDP, Individual Development Plan. Endividyèl Developman Plan. Ou fè l pou wè ki kote w ye kounye a, ki kote w vle ale, ki sa w vle fè nan 5 an, ki sa w vle fè nan 6 an, ki sa w vle fè nan 10 an. Si w panse w ap vin nan peyi isit la, w ap vin travay nan ofis, travay nan bank, travay nan bank bon anpil, travay nan bank ap peye w like 12, 13 dola lè. I don't mind, m pito netwaye poupou a pou 19 dola lè, epi lè fini, keep it moving. Medam ki te konn ap pase m nan betiz yo, lè m te konn ap al lekòl, yo te konn ap di m gen foli ayisyèn nan, yo still ap netwaye poupou toujou. Ok? Nan lavi an, se pa yon kesyon de fè sa moun fè, ou fè sa ki bon pou ou. Lavi a, se pa yon kesyon de w ap fè moun wè, ou fè, pa gen fè moun wè nan lavi a ditou, ditou. It's a question about, hey, you know what? Mwen menm, against the world. I need to learn, I need to do this, I need to do that. Kounye a lè yo wè m, y ap twaze m, y ap ban m kout je, y ap voye pye and everything. I really don't care, honey. Ok? I don't care what you think. M pa janm wont pou m di m te yon CNA. And I still have my CNA license, honey. My license is still bon. Just in case yon kaka voye nan peyi a, m still gen CNA anba my background. Any day I could go to any hospital and work. Just in case something happen, honey. Ou panse se egare m ye? M pa egare. So, al lekòl la trè, trè, trè enpòtan. Pa okipe moun k ap pale tenten, pa okipe moun k ap joure w, pa okipe moun Ayiti. Paske lè m te konn al lekòl, yon seri moun Ayiti ap vin di konsa, ap pale tenten. M konn wè yo tou sou Facebook pou jous kounya, ap pale tenten, ap vin di konsa, oh wi, yo kite peyi yo, yo vin nan netwaye kaka ti granmoun nan New York. W ap, ban m di w ti pawòl, mwen e sa fè mwen menm, yon moun Ayiti pa ka pèmèt li ranse avè m. Yes, m t ap netwaye kaka ti granmoun, but you still want my $20, right, honey? Paske si m voye 50 dola ba ou, ou p ap neglije pran l, right? Men ou pa. jan m konnen se kaka granmoun yo m konn ap netwaye a pou m voye 50 dola ba ou. E anplis de sa ou nan yon peyi chak maten w leve w ap griyen dan hanhan w ap grate santi, ou pa gen yon 50 dola k ap antre nan pòch ou. Ou pa gon 50 dola ou pral fè pou jounen an, right? Ou just kanpe nan solèy la w ap grate santi. Men, w ap pale moun mal k ap netwaye dèyè granmoun nan peyi isit. Yeah? E sa fè gen anpil nan yo lè m wè yo kounye a, oh Daphne afè w ap mache, se gran fanm, ou se gran limena. M di men wi, gran limena. Parantèz, sa se yon parantèz m te fè nan sa m ap pale a. M t al Ayiti, pa 2013 non, 2009 m al Ayiti. M parèt, m gon moun m lonje 30 dola ameriken ba li, li pran 30 dola, mezanmi Facebook zen pa pou nou. Li pran 30 dola, l rale l nan men m voup, oh, Daphne tann dat ou pati nan peyi a, se ti 30 dola w ap lonje ban mwen. Facebook, nou pa mande m koze, paske mwen m di nou sa mwen menm, m se yon atoufè nan sans sa. Paske when it comes to, you know, BS, people k ap BS around, I ain't got time for nobody that's BSing around. M pa nan okenn konplèks avèk okenn Ayisyen. M annik gade m pase m rape 30 dola nan zago l. Baw! M pran l. Li di, oh, epa w pa pran, epa w pran 30 dola. M rale l nan pat li. Eskize m Facebook, nan zago l, nan pat li. M rale l, baw! M pran 30 dola m nan. Epi m souke bouda m men gwosè, epi m vire bounda m m ale. Ou pa voye m nan peyi a pou ou. Lè m al travay mwen k ap pran sant poupou yo pou kont mwen. Lè poupou yo ap pas pran sant, vye pran sant poupou ap, e kòman moun ki rele, ki gen pwoblèm GI, ap voye poupou moute, voye poupou anlè santi tout blak la. E mwen k ap pran sant li nan figi m. Ou pa ede m travay, m pote gwo 30 dola ba ou, epi w pèmèt ou pou vin di m tann dat m nan peyi a, epi se ti 30 dola m lonje ba ou. Gade, m rape 30 dola sa nan men l. Bon, ou kwè yon, m kwè moso 10 dola te gon on chire k pase ladan l. 'Cause I snatch, ou konn tande snatch, I snatch that 30 dollars like, si w konn on makak, ou konprann? Si w konn on lyon k ap eseye manje on makak. This is how I did it. Ok? E sa fè mwen menm, m pa nan tenten avèk okenn moun. Ok? M pa nan konplikasyon avèk moun, m pa nan tenten avèk Ayisyen k ap pran pòz konplekse, k ap pran pòz k ap joure moun. Ou an Ayiti, sa w ap fè an Ayiti? What are you doing an Ayiti? Se swa w nan mitan pèp ki gen kòb la k ap byen mennen oubyen w nan mitan pòv la. That's it. Se antre de an Ayiti. Se swa w ap byen mennen oubyen ou nan mitan, oubyen w ap mal pase ditou. So, se 3 fason, se 3 bar ki gen an Ayiti. Gen gwo bar, gen ti bar la, gen gwo, gwo, gwo bar, gen ti piti a, wè, mitan dwèt mwen. You know? Se sa l ye. Se sa l ye, se swa w ap byen mennen, oubyen ou oke, oubyen w ap mal mennen. Ou nan mitan de a. Ou pa ka fouti tou le 3. You know what I mean? You one of those. Sa fè lè m wè yo sou Facebook ap voye tenten, ap pale tenten, pale Ayisyen mal, k ap viv Ozetazini, se dyaspora ki kenbe Ayiti. Le jou Ayisyen ta fè kòlè, sispann voye lajan an Ayiti, Ayiti tou kraze. Paske se dyaspora ki kenbe Ayiti. E sa fè, anpil moun tou, yo pa konprann lè w pral lekòl, lè yo voye mande w, ou di konsa ke, I'm sorry honey, m lekòl, m ap peye lekòl pou kont mwen, m pa ka voye kòb ba ou. Yo panse se enteresant. Non, se pa kesyon sa. Se, m ap peye on kredi klas pou 1000 dola, pou on klas m ap peye 3000 dola, epi w panse m pral ba w kòb, voye kòb ba ou, apre sa pou w pa pase m nan salopri? No, no, it's not working like this, right? So, se sa pou m di nou pou nou wè ke, on egzanp m t ap ba nou pou nou wè ke lè nou pral lekòl nan peyi isit, anpil moun pral dekouraje w. Moun pral di w twò granmoun. M di nou sa deja, lane dènyè, m gon dam ki gradye kolèj ansanm avè m, li gen 65 an. 65 an l genyen. Ok? E m ap pale nou de yon pwogram ki gen extensive writing and then lots of reading. Anpil reading, anpil writing. Pa okipe moun k ap vin di w twò granmoun pou al lekòl Ozetazini. Don't listen to them. They're BSing you. Ou te toujou gen plan rèv la pou al on nurse, al aprann li, avoka, go ahead. Go study. E m toujou di nou sa, pa tann se lè w bezwen pou ap prepare, prepare depi kounya. Sa sa vle di prepare depi kounya? Sa vle di ke ou poko gen papye a, ou gen ide pou al lekòl, kòmanse ale nan library, al aprann li. Library yo bay klas, ok? Library yo bay klas anglè, klas computer, klas. klas sesi, klas sela, kòmanse pran klas sa yo nan libreri a, kòmanse prepare w. Ok? So, on lòt bagay ankò, gon lòt bagay ankò pou m di nou tou nan afè al lekòl. Ok? Fòk ou gen disiplin. Ou pa ka al lekòl, ou fèk kòmanse lekòl, ou gon seri de bagay ou pa konnen, ou nan Facebook toutan. You know, mwen menm, I'm a veteran, honey. I can be on Facebook and go to school and still make A's 'cause I master it already. Lè w fèk kòmanse, w ap pran pwoblèm. Lè m te fèk kòmanse, m te gon klas matematik m te kòmanse pran, epi pwofesè m nan se te yon Russian li te ye. Li pa konn pale anglè. Mande m sa l ap pale a, m pa konnen. Mande m sa l ap fè a, m pa konnen. M pa t pase klas la. Ok? I didn't pass the class. M pa t pase klas la, non. Ok? Wait, what happened? My door's not locked. M pa t pase klas la. Premye klas matematik m te pran, m pa t pase l. Ok? I had a D. Ok? I had a D. Nan premye klas matematik m te pran lè m te fèk antre nan kominote kolèj. I had a D. E pa paske m sòt. M te fè yon bon tan m pa al lekòl apre m fin gradye high school. M chita m ap ranse fè lajan. Then, m pa pratike matematik mwen, paske an Ayiti m te bon nan matematik. M pa pratike matematik mwen, lè m fèk retounen nan kominote kolèj, matematik mwen, I had a D for math. Math 118. I will never forget that. M kriye tankou timoun piti. M chita m kriye de ran nen, de ran larim. M kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. M wè tèt mwen kòm se yon fanm ki sòt, mezanmi, m ap fè D for math. You know what? Ban m di w sa pou m fè. M pa chita la ap feel sorry for myself. M just leve dèyè m, m ale nan lekòl la, m mande si yo pa gen tutor. Yo gen tutor, chak jou m al nan lekòl la pou 15 minit, m pran tutoring nan matematik. M pran tutoring. Lè m, nan semès apre, m retounen pran klas matematik la, m pase l a A. Se yon konsèy pou montre w nan lavi a, gon kote w ap rive w ap sot tonbe. Ok? Ou gen pou sot tonbe. Hi, Wanid, how are you, chérie? Ok? So, ou gen pou sot tonbe nan lavi a, cheri. E pa tout bagay w ap fè nan lavi a w ap successful ladan. E pa tout bagay w ap fè nan lavi a, w ap voye monte, w ap anfòm, w ap this and that. Anvan pou nou wè m lè m poste m gen A klas yo. I had a D in math. No, that was not a passing term for me. Ok? Ok? So, m master my craft. M konn lè pou m ranse, lè pou m pa ranse. Lè m gen devwa pou m fè, m pa sou Facebook. Lè m gen essay pou m ekri, m pa sou Facebook. Tankou semèn pwochèn, m gen yon 20 paj pou m ekri, ou p ap wè m sou Facebook. M konn kòman pou, ki lè pou m fè sesi, ki lè pou m fè sela. Sa rele pou gen disiplin, and it calls also time management, planning management. You need to plan your time wisely. Ok? E ankò tou, pou ou menm ki poko al lekòl, gon lòt bagay ke m ka di w pou fè. Sispann chita anba bouch Ayisyen ap plede pale kreyòl. Ok? Sispann chita anba bouch Ayisyen ap pale kreyòl tout lasent jounen lè w pral lekòl. Kòmanse epapiye w. Mache zanmi avèk moun ki pa pale kreyòl. Ok? Kòmanse epapiye w, ale nan legliz ki pale anglè tou dèfwa, ale nan function kote ki moun pale anglè, ale pale avèk lòt moun ki pale anglè, pa chita nan plede pale kreyòl toutan. Ok? And I'm telling you this why. Lè m fèk ale nan legliz ameriken, m gen yon fanmi m ki te di, oh, enteresant ou ye, pran w ap pran pòz ou pa ameriken, ou pa ayisyen ankò, w ap pran pòz blan, w ap pran pòz enteresant ou, w ap pran pòz this, w ap pran pòz that. Let me tell you something. Non, m te sipoze al ekspoze may mwen paske m pa konn pale anglè. M pa ka chita nan ba bouch ayisyen. Ayisyen pale kreyòl deja, m pale kreyòl deja. M te bezwen kòmanse master the language. M sipoze kòmanse interact avèk moun ki pale anglè. On lòt bagay ankò, lè w bezwen al lekòl, ou bezwen sesi, li. Mezanmi, fè si ke ou gen liv tout kote, liv nan machin ou, liv nan valiz ou, liv nan ofis ou, liv lakay ou. Libreri yo, gen defwa yo vann liv yo 5 santim, 25 santim. Achte liv lakay ou. Si w al kay yon moun li pa gen liv lakay li, that's a house who's dead. Ok? A house without a books is a dead house. Fòk ou gen liv lakay ou pou li. Entwodui pitit ou dans la lecture. You need to read. Paske gon seri de mo ou pral, vocabulaire ou pral enhance. Ok? Reading is enhancing your vocabulary. Ok? Ou sipoze li pou vokabilè ou ka rich e pou ka pale diferan fason. Depi w rete anba bouch Ayisyen se I'm going to school, I'm going to Publix, I'm going to ShopRite, I'm going, oh yeah, I gotta go to work. Work is 9 to 5. I have a 9 to 5 tomorrow. Non. Al lekòl, ekspoze w avèk lòt moun k ap pale pou ka tande epi pou ka aprann. Mwen menm pou jis kounya, there are certain words that when I'm saying them, they're wrong. I have to just like, okay, how do you say this again? How do you say that again? How do you say this again? Like, m pa janm, epi pa wont moun korije w. Tout zanmi m korije m. M ba yo dwa pou yo korije m. Pa wont moun korije w. Lè yon moun korije w, pa fache. Take it. That's constructive criticism. Ok? Afè w chita anba bouch Ayisyen. I'm going to the bathroom. I'm going to watch Haitian American. I'm going to watch Empire. Where is the garbage? Can you throw this in the garbage? I need this in the garbage. She is not listening to me today. Today, she's very naughty, naughty. She's very naughty today. No, it's today she's very naughty. She's naughty. Okay? Sispann chita anba bouch Ayisyen pou ka aprann pale avèk lòt moun, pou ka enrich vokabilè e pou al lekòl, pou al nan libreri, manyen chita pou li. Sispann ap pede di moun konsa, oh, it's 9 to 5. Oh, I'm working 9 to 5. It's not 9 to 5. It's 9 to 5. Ok? Se sa fè m toujou di sou Facebook, al lekòl se ekspoze w avèk diferan kilti, diferan bagay, diferan pwen de vi. Ok? Al lekòl fò w pa ka bias. Ok? Fòk ou on ti jan diferan, ou pa ka chita nan peyi a, ou gen 30 an nan peyi a, ou gen papye nan men w, ou pa vle al pran kou anglè, ou di w twò granmoun. No, there is no such thing. Al lekòl. Fè yon plan, konn kisa w vle fè. Èske se nurse ou renmen? Èske se social work ou renmen? Èske se radiology ou renmen? Èske se this ou renmen? Èske se that ou renmen? And then, on lòt bagay m pral di nou, pa pè aplike pou nenpòt lekòl. If si w vle aplike pou Columbia, go and apply for Columbia University. You want to aplike pou University of Pennsylvania, go aplike pou University of Penn. You want to aplike pou Yale, aplike pou Yale. I told you guys the story of me, how I applied for two Ivy League school and I got accepted, right? Now I'm making decision, do I need to pay that money? Do I need to go there? Is this going to be okay for me? Do I need to get a second master degree or do I need to go for my doctorate degree? I'm debating. Okay? Poukisa m di w sa? Se yon egzanp m ap ba ou. Gen moun, yo pa konprann, gon seri de bagay ou pa konnen. M ap fè yon diferans, sa m vle di nou an, antre yon BMW e yon Nissan. Nissan se bon machin, BMW se bon machin. BMW se yon luxury car, right? Nissan is not so luxury car. So, there is the difference, right? W ale nan dealership BMW a, ou pa vle al ladan paske ou wè l make BM, ou di, oh my gosh, machin sa yo twò chè, m p ap ka afford li, right? Then w ale nan BMW a, w ale w ap pran 3 series. On 328i, yo di w 328i la l koute, let's say for example, like $46,000, right? And then w ale nan Nissan dealership la, yo di w the Nissan Maxima, li koute $42,000. Kiyès w ap pran nan de a? Reziye w peye 46 000 dola pou yon bon machin tou nèf k ap ba w bon tan, oubyen reziye w pran Nissan nan pou 42 000 dola? So, this is exactly with school. Just take your chance. Moun ki pa pran chans se yo ki egare. You need to take your chance. Ok? You need to take a chance. Pa gen anyen sou latè a ki twò difisil pou aprann. You can learn anything. You can be anybody. You can go to any school you want to. Knowledge is power. Knowledge is power. Ok? Epi lè w pral lekòl, Ayisyen pral pale anpil, Ayisyen pral joure w, Ayisyen pral di sesi, Ayisyen pral di w enteresan, Ayisyen pral di w pa t espere, Ayisyen pral di, si m di nou konbyen Ayisyen ki di m pa t espere, m enteresan, fanm sa toujou sou Facebook ap pale tenten, ap panse se li ki pi konnen pase tout moun. I get that a lot. But it doesn't matter what you think. Because you know why? Your opinion, you know, cannot be part of my reality. It's just an opinion. It's yours. It's your opinion, not my opinion. Okay? And then, lè w al lekòl w ap wè, ou kòmanse chanje, ou pa panse menm jan ankò, ou pa bourik menm jan ankò, ou pa dwòl menm jan ankò, ou bay moun chans pou yo konprann, ou vin pi humble. Moun ki pa al lekòl, anpil nan yo bourik anpil. Ou konn pou sa ki sa? Paske yo limite. You are limited to a certain type of stuff. Epi sa fè Ayisyen lè w di yo sa, yo di konsa, oh, oh la la, fi sa panse depi l al lekòl la, li pi panse pase moun, e pa tout moun lekòl fèt pou yo, se, se, bon. Listen, I don't care what you think. Okay? So, that's pretty much what I'm saying. Antouka, m p ap fè diskisyon, mezanmi, antre BMW, kiyès ki bon, kiyès ki pa bon. Depend of you. Si w ap achte yon machin dezyèm men, se tou nòmal pyès machin nan ap chè nan men w. Men si w al nan BMW, ou kredi w bon, ou parèt ou siyen, ou pran yon machin, ou finance li, whatever, ou pran yon machin tou nèf mete anba dèyè w, ou pran yon machin tou nèf mete anba dèyè w. Chak koukouy ke pou je w, mezi pòch ou, mezi jan w viv. Ok? Si w ka afford yon dezyèm men machin, ou afford yon dezyèm men. M pa ka jije w si m ka afford yon first, you know, yon premye men. Ok? So, I go get yon premye men. It just, kantite pòch nan dèyè m, sa m ka peye pou li. Paske an Amerika, you can get everything you want, you can have everything you want, depi w gen disiplin ak kredi w bon. That's it. Kredi w ki pou rete w. Ok? Gen moun tou, yo pa vle w al lekòl, y ap dekouraje w pou al lekòl. Yo menm yo pa vle al lekòl, epi kou w al lekòl w ap gradye, yo kòmanse pale w mal. M konn anpil moun, m konnen. Mezanmi, ti gradyasyon sa m al ladann nan, se kòmsi se yon gwo kalòt m ba yo, tèlman yo pale anpil. Ou poko janm wè yon zanmi fanm ou, ou pral lekòl ou, ou envite l nan gradyasyon, li pa vle vin nan gradyasyon paske l rayi w, li gen kè di kontre ou menm. Men, pandansetan, lè w ta pral lekòl la, chak jou m sou Facebook, m ap di nou al lekòl, al lekòl, ou pa vle al lekòl. Epi lè fini, kou w wè lòt moun nan ap gradye, nou tonbe voye pye, nou tonbe joure, nou tonbe santi nou fou. E pa fou pou fou. Leve dèyè pa w, al lekòl tou, al li tou, al pase mizè tou, al kriye tou. M p ap janm bliye sa. M te nan klas a Samantha chak samdi maten. Lè w tande mwen renmen a Samantha rive nan klas la chak samdi maten, gon samdi mwen renmen a Samantha nou manke batay. Wè Samantha e bon zanmi m, that was the first time mwen renmen a Samantha get into a major blow in the class. Nou toulè de fatige, nou pa byen dòmi, pwofesè ap panike m. M fon sèl kòlè. Si Samantha te la, li te ka pale de bagay sa. M fon sèl kòlè. Then Samantha was shocked, everybody was shocked, paske nou zanmi, kòman fè m fè kòlè konsa, right? Then after that, I had to call Samantha and apologize, and Samantha had to come in, we apologize, we say sorry to each other, whatever. Let me tell you something, school will get on your nerves, honey. Okay? School will get on your nerves. Alright? So, fè atansyon. Ok? Fè atansyon, leve ou ka ale al lekòl nou, ok? Epi, pouse pou pi devan. Pa okipe sa moun di de ou. Pa okipe sa moun ap pale di de ou. Pa okipe jenn fanm ou wè ki tout lasent jounen ki nan bal, ki nan tout pwogram, vant plat, e fo cheve fè kenken, dyòl woze fè kenken, yo nan tout pwogram, yo nan tout kote. Yo pa al lekòl, yo pa fè anyen, lè w pral lekòl, yo pa di w anyen. Epi, dekonekte a moun sa yo. Ok? Paske moun nan pa pral lekòl, ou menm ou pral lekòl, l ap envite w nan bal, l ap envite w nan pwogram, pandansetan ou gen devwa pou fè, ou gen pou etidye. Dekonekte a moun sa yo. Pa di m di w pa zanmi avè l non, tande m byen wi. Dekonekte. Dekonekte vle di ke priyorite pa w ak priyorite pa m pa menm, so m pa ka swiv ou pou le moman. So, Lè m fini kounye a, m gen ti papye a nan men m, m gen ti bagay mwen nan men m m ap eseye viv kounye a la, lè sa mwen menm avè w nou ka al nan bal la toujou si w vle ale. Èske w konprann sa m vle di w? Ok? Be your own boss. Ok? Be your own leader because God created you to do great things. Ok? You are irreplaceable. You are beautiful. You are a fighter. You are a goddess. You are exceptional. God created you to do great things. Okay? So go ahead, go out there and go do great things. Go be part of something that is larger than life. Be part of something that is larger than you. Okay? And then pa janm bliye kote w soti, and then at the same time, be great. Go ahead and go conquer the world. Okay? Bye everybody. M ale. N ap pale ankò. Bon mèkredi. Bye bye, okay? Ciao, ciao everybody. N ap pale. Bye. Ciao. Epi, ankouraje yon zanmi w al lekòl ki pa al lekòl, ok? Ankouraje yon zanmi w ki pa al lekòl, ok? Bye everybody. Bye bye. Ciao.